Bon papa m ki papa m, li se le pastè. Kounya l gon vant fè mal li pa ka konprann. E kay bòkò l oblije kouri ale. Ti John, Ti John, lage kamera! Yo boy, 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 boy. Kote w prale prese konsa nèg? Monchè frè, pandan m chita lakay la menn, gon nèg ki voye rele m la menn, m ap rive bò kot misye. Epi check m t ap bò lakay ou a la wi menn. Sa genyen? Yo frè ki pwoblèm la wi menn? Sa genyen? Yo frè banm esplike w menn. Depi lòt jou la menn, fò w leve avèk yon vant fè mal la frè m, tèt fè mal menn. Lè granmoun nan wè sa anndan menn, li wè bagay sa pa janm vle kite menn. Kounya l di l ap fè yon wout avè m la menn. Kòman wout la? Kay bòkò monchè boy menn. Kounya sa w konnen t pase nan kay sa la? Ou konnen moun legliz m ye menn. M pa ka oblije nan bagay sa yo menn. Kounya m leve m kite kay la la menn. Kòman, sa vle di w pito mouri tanke pou w al kay bòkò a? Bon papa m ki papa m, li se le pastè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounya l gon vant fè mal li pa ka konprann. E kay bòkò l oblije kouri ale.